A chak fwa m tande vwa w, mwen santi m beni. Zwazo pa bezwen chante, m santi m nan paradi. Si w ta gen chans ouvri kè m pou wè dega w fè ladan l, ou pran twa ka ladan l, ou plis ke traksa ladan l, my love. Ou se tout sa m genyen, tout sa m bezwen, cheri, ou se. M gen pou mwen zanmi w yo pou m di sa wi. Paske mwen e lanmò pral pran Ayiti. Se ou mwen kwè nan mwen, se ou ki pi bèl. An ou mwen kwè nan mwen, ou se yon zanj pou mwen. Ou mèt kwè mwen, ou se batman kè mwen. Bea sè, mezanmi cheri, se sa w fè? Se sa w vin fè nan lari a, Bea? Oh Bea, pou jan m ap pale de ou, Bea, tèl sa, Bea, oh Bea, ou mechan. M di misye piga l al Ayiti. Jan m konnen Ayiti gen pwoblèm ladan, piga misye leve l al Ayiti non. M pral gade pou mwen si mwen pa Ayiti a. Ah cheri, m nan gen pou m fou, pa gen madanm pa w. Repete l, repete l non. Love you, love you, love you, love you mama. I love you mama. Pou sa ou fè pou mwen. Repete l, repete l non. Love you, love you, love. Mwen gen pitit fi mesye. Oh! Sa va Ginette la mesye, sa l ap fè la? Kèt! Piga bagay sa twomatize misye non, li pa di misye bagay sa non mesye. Se yon gason tripotay pa bon mesye, gad nan sa met nèg la. Yo. Ginette. Paske m konnen se yon moun ki gen tè di li ye, lè w pale avè l li pa janm tande, m ap prese pral Ayiti, Ayiti tèlman pa bon, bon an yon jou la moun ap mouri Ayiti. Lele, lele, nan lari sa pou antre, gen telefòn nan men. M pa ka rele l, m pa ka posib paske gen plizyè chemen l ap pase. M pa ka konn nan ki chemen egzakteman pou m jwenn li. Epi w wè mizè yon fi ap pase pou nonmen l. Ou wè mizè yon fi ap pase pou nonmen l. Epi sa l renmen pa manyen l pa wè, se lè yo ba l yon ti kòb la oubyen yon vann an vann. Mwen vin avèk yon ti kòb, li pran se mache bay gason. Mache okipe gason avè l, fè gason byen fre, fè gason sesi, fè gason selo bon. E mwen m ap pase mizè. Men kounye a mwen malad, so m pa ka al travay. M pa ka al travay, m panse anndan an te ka gen yon ti kòb, menm lè pa gen gran kòb, m panse anndan te ka gen yon ti kòb. Li menm tout kòb ki gen anndan kay la, se mache pran yo, okipe gason, bay gason kòb yo. E manman van pale avè l, li pa mande l pa rès, se toujou pran pou pitit fi, pou pitit fi, e pitit manman, pitit gason se pitit papa. E gon pwovèb ki di si toutfwa ou wè yon moun ou wè sa pou l manje, ou pa jis pa manje pou l. Repete l, repete l non. Love you, love you, love you, love you mama. I love you mama. Pou sa ou fè pou mwen. Repete l, repete l non. Love you, love you, love you, love you mama. So m pap gade bagay yo deja wè paske manman nou se manman pa nou li ye. Li pase anpil mizè pou nou. Nenpòt jan li ye a paske mwen menm deja atis deja. So nenpòt jan li ye atis pou lavi. M pap bese tèt mwen devan kenenpòt ti bagay e m pap rete pou m pa fè yon bagay pou manman m menm ane sa. Mwen fò m fè yon bagay pou manman m menm pou m pa fè yon bagay pou manman m. Menm lè se pa manman pa m sèlman k ap benefisye l men m ap fè l pou tout manman nèt. Paske mwen m gen yon nouvo trak fò m kapab mete l deyò pou manman. M ap rele mizik sa enpòtans manman. M pa kwè l pral Ayiti vre paske m pa renmen moun ki gen tè di menm e m gen pou mwen yon zanmi li te fè m fè konesans avè yo m gen pou m pote plent pou li. Enpòtans manman. Yeah. Manmi cheri mèsi pou tout sa ou fè pou mwen, mwen pap janm bliye w manmi. Manmi cheri mèsi pou tout sa ou fè pou mwen, mwen pap janm bliye w manmi. Manmi cheri bòn fèt. Sa bon wi. Manmi cheri bòn fèt pou tout sa ou fè pou mwen, mwen pap janm bliye w manmi. Manmi cheri bòn fèt pou sakrifis ou fè pou mwen, mwen pap janm bliye w manmi. Manmi cheri mèsi ou pote m 9 mwa nan vant, ou banm tete 18 mwa. Manmi cheri mèsi, yeah. Jodi a se yon gran jou, manmi cheri, pou m di w bòn fèt. Love you, love you, love you, love you, mama. I love you, mama. Pou sa ou fè pou mwen. Love you, love you. Manmi cheri mèsi. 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 Ou ban m tande toujou man. Manmi cheri mèsi. Manmi cheri mèsi. Pou tout sa ou fè pou mwen. Pou tout sa ou fè pou mwen. Pou tout sa ou fè pou mwen. Mwen pap janm bliye w manmi. Pou tout sa ou fè pou mwen. Mwen pap janm bliye w manmi. Manmi cheri bòn fèt. Ou pote m 9 mwa nan vant. Ou ban m tete 18 mwa. Manmi cheri mèsi. Paske m pale l. Paske Ayiti twò pa bon. Depi yo konnen se dyaspora w ye, swa yo kidnape w, oswa yo touye w. Ayiti twò pa bon, menm lame ranje y ap ba w. Manmi cheri mèsi. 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 Gade tout efò m ap fè, gade tout sakrifis m ap fè. Se pou manman nou. Kounye a ou wè l la deyò a la l chita, kisa l ap fè li menm, li oblije. Si ou M pap dòmi sou sa non. Fò m rele nan estidyo a m al lage mizik la wi. Manmi cheri mèsi. Mwen pa gen bèl pawòl, m pa gen bèl mo pou m ta di w nan fon kè mwen kisa ou vo. Moso lanmou manman pi dous pase kann. M ap bay pa m nan love anvan lanmò pase pran n. Mwen pa gen bèl pawòl, m pa gen bèl mo pou m ta di w nan fon kè mwen kisa ou vo. Moso lanmou manman pi dous pase kann. Yey, ti mizik sa se pou tande o. Pou m di w ke pou mwen ou s on ewo. Ou s on ewo. Ti mizik sa se pou tande o. Yey. Pou m di w ke pou mwen ou s on ewo. Ou s on ewo. Mwen pa gen bèl pawòl, m pa gen bèl mo. M ta di w nan fon kè mwen kisa ou vo. Moso lanmou manman pi dous pase kann. M ap bay pa m nan love anvan lanmò pase pran n. Mwen pa gen bèl pawòl, m pa gen bèl mo. M ta di w nan fon kè mwen kisa ou vo. Moso lanmou manman pi dous pase kann. M ap bay pa m nan love anvan lanmò pase pran n. Yeah, yeah. M pa gen chans fè sa chak jou, men m pwofite jodi a pou m voye yon makout plen bizou pou ou, manmi. I love you. I love you. Moso lanmou manman pi dous pase kann. M ap bay pa m nan love anvan lanmò pase pran n. Mwen pa gen bèl pawòl, m pa gen bèl mo. M ta di w nan fon kè mwen kisa ou vo. Moso lanmou manman pi dous pase kann. Alo? Oh, kòman w ye cheri? Sa fè lontan wi. M ap rele w, m ba w apèl, m pa jwenn ou, sa k pase m rele w sou lòt nimewo a, m pa jwenn ou. Sa regle menm. Si w te konn ki sipriz m sere pou ou jodi a ou t ap pran apèl la wi. Ah cheri, ou konnen, ou konnen m renmen w. Sa m te pwomèt ou, tout sipriz m te pwomèt ou jodi a. M ap fè devwa m. Toujou ap plen w di nèg okay, nèg di yo, yo p ap bay anyen. Men jodi a cheri m pral pwouve w. Ebyen ou konnen menm jan m te di w la, jodi a m mennen w nan mall, mennen w fè makèt. Tout sa m te pwomèt ou yo m ap ba w yo cheri. Non pa enkyete w, Pa enkyete w, m ap fè tout sa. Ebyen, di m non, ki jan n ap fè, a kilè n ap rankontre, paske. M ap tann ou sou palkè a. M ap ret tann ou, piga ou fè m rete tann ou pa janm vini non cheri pa m, oke? Jezi, m ap byen pase la. M ap byen pase la, mennaj mwen la. Mwen la sot fè m pran wont la nan pami moun yo la. Ouh! Kòm l ap dòmi la kounya la, ok. M ap ekri avèk mennaj mwen la. Kou l leve la, m konnen li pral ban m pwoblèm. M konnen li pral ban m pwoblèm. Tan sa m oblije m ekri. Tan sa la, kou l leve la, li pral ban m anpil pwoblèm la, pale anpil nan tèt mwen la pou granmesi. Li pale nan, li sot fè m pran wont la. M pa konn sa pou m fè la. Sa fè m pran wont la wi. M pa timoun piti. Adje. Ekri mennaj mwen papa. Oh! Sa nèg la ap di la? Fè m ri wi. Li di m bo a dous. Mèsi o. Bon, ok. Ap di m pil bagay, pil pawòl anpil, pale anpil pou granmesi. E m gentan renmen mennaj mwen, li pa ka fè m kite l. Li pran pòz li avè m la. Alo. Wi, m rive lontan sa, cheri. M rive lontan sa. A m jwenn li ap dòmi la, l kouche la, l ap dòmi la. Li fin fè m pran wont la, epi m vin li kouche l ap dòmi. Men m poko vini non. M pa konn sa manmi pral di, ou konnen l ka al plen tèt manmi, bagay pale anpil, bagay sa yo. M pa konn sa manmi pral di, men manmi poko vini la non, manmi poko rantre. M jwenn li ap dòmi, alandren kouche la l ap dòmi. Al fè m pran wont, cheri, ou pa fache pou sa l fè a? Ah ok, m konprann. Ok, m swete w konprann tout sa k pase a paske ou konnen, moun ap fè jalou, fè vye jalouzi, pil pawòl anpil, pale anpil, bagay sa yo. Ah, tèt chaje. M konnen. E li pa ka fè m pa renmen avè w non. Li pa ka fè mwen menm pou m kite w, bagay sa pale anpil, li pa ka fè m kite w non. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm. Manmi poko vini, m pa konn si l pa pral plen tèt manmi la pou l pale anpil, pil bagay. Li ka al bay manmi tripotay wi. Ou konnen ou pa konn nèg sa, li tèlman jalou. Li ka al bay manmi tripotay, pil pawòl anpil la pou l fè manmi rayi m pou granmesi wi.